Pa t gen endijan, pa t gen moun ki t ap mande charite. Paske tout moun ki te gen posiblite te mete sa yo gen o sèvis de sa k pa kapab. E se sa nou di, e sa nou tande, e sa Labib di. Men nou pa vle aplike l. Nou rive nan yon tan, se pou Ayisyen aplike l, espesyalman legliz dwe aplike sa. M pa tande amèn, mezanmi. Li dwe aplike l. Nou nan yon sitiyasyon kote ke gen anpil moun ki se manm Salvation ki te konn kontribye relijyezman nan tout ofrann, bay dim, bay 40 dola, bay aksyon de gras, bay premis, bay anvlòp de mortgage, jodi a ki nan sitiyasyon yo pèdi kat travay yo, yo pa ka travay. Donk, èske legliz la ka rete ap gade moun sa yo ki p ap travay pou l pa konnen kòman yo fè, kòman yo manje chak jou? Donk, nan sans sa, nou mande legliz Salvation, nou pral met sa nou genyen ansanm pou nou bay moun ki pèdi kat travay yon ti makèt lakay yo chak semèn. M vle Salvation fè sa. Se pa tout New York, tout latè, non. Pou nou pa di, ah, legliz la bay manje, al ka sove tout moun, moun Spring Valley, moun New Jersey desann, non. Se pa konsa la. Donk, gen moun ki pa ka soti tou, ki te konn kondwi, ki pa ka kondwi ankò. M vle di w, tande byen. Ou wè si w te gen tps, menm lè w wè lisans ou ap ekspire an 2050, lisans ou depann de tps la. Depi tps la bloke, that's mean ke lisans ou pa fonksyonèl tou, menm lè l poko ekspire. Dayè, w konn sa nan tèt ou. Ou pa di ke lisans mwen poko ekspire. Depi tps la te kanpe 27 jiyè a, lisans lan fini. E si pa malè yo ta kenbe w sou wout la ak lisans sa, w ap gen pwoblèm. So, tanpèt k ap pase, koule. Lè l fin pase, rale. E m garanti nou tanpèt sa a l pa la pou lontan. M kwè sa. Yo di prudence est la mère de sûreté, an nou fè pridan pandan ke n ap lapriyè. Nou kwè Bondye kapab fè tout bagay. Donk, w ap sipòte lè nou pral fè ofrann la, w ap bay. Pou nou ka fè makèt. M pa pral di lè m ap bay moun tps manje pou vin legliz la, pou yo konnen legliz la gen randevou ak tout moun tps, sa e ta katastwòf. Gen, depi yè m bay anons lan, gen laprès k ap rele mwen, èske yo ka vin kouvri evènman sa a? M pa bezwen laprès kouvri evènman m ap bay moun tps manje. E moun tps yo dabò, nou di yo ilegal, m pa ka pral ekspoze figi m. M pa ekspoze figi moun m ap ede. M pa bezwen foto, nothing, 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 nothing. M pa bezwen sa, m pa bezwen eskandal. Se manm legliz la w ye, ou se sipòtè legliz la, ou konn ede, kounye a ou pa kapab, se pou legliz la kanpe avè w. Konsa m kwè. Donk, sila k pa ka soti ditou ak tps la, lè yo lage, n ap mete yon fòm deyò, ou va ranpli l, bay non, adrès ou, telefòn ou. E nou konnen gen moun ki pè soti, ki pa ka pran lari. Donk, depi nou gen adrès ou, ou pa rete New Jersey, Philadelphia, n ap deplase pote manje a lakay ou pou ou. Donk, nou mande w tanpri pou kolabore ak sans sa a. E donk, nou pral bezwen dèzòm disponib ak venn yo pou pote manje yo lakay moun ki pa ka manje. Paske menm sèl sa mwen di w, Salvation p ap ka peye kay. Paske kay twò chè. Men m ap make sure lè w vin la, lè m di alelouya, se pou tout moun vant yo byen plen pou y ap di alelouya tou. M p ap apresye pou yon moun Salvation grangou ap touye w, non. Grangou pa ka touye w, paske à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme. Legliz pa la sèlman pou l ap pran, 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 men gen de fwa tou, se pou legliz bay, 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 bay tou. Donk, tout moun ki gen tps, ki pèdi kat travay, ki dan nesesite. Paske ou gen dwa ou kote ou gen tps, men ou gen moun k ap sipòte w, ou pa nesesite manje a. Donk, sa m di a byen, wi. An nou fè l antanke kretyen. E si w pa bezwen l, ou pran li, ou ede w, ou pèmèt ke gen moun ki ta dwe jwenn ki p ap jwenn. Alòske ou menm ou kapab. Kite sa k pa kapab yo, e pran li, y ap ekri non yo, an tout diskresyon, y ap rele yo, y ap di yo kilè yo ka vin pran l, kilè yo pa ka vin pran l. M pa bezwen moun ap vin gade, moun ti pè manje, ou ka pa gen mwayen jodi a. Men gon jou w ap gen mwayen kanmenm. M pa bezwen fè foto kote k m ap ede w, ou konnen lè m di m ap fè yon bagay, mwen fè l. Donk sèlman fè m konfyans, epi sa m ap fè, n ap fè l, donk bay, bay. Donk dè demen n ap voye al achte des produits de première nécessité. Bagay ke w ap bezwen de tous les jours. M pa di m pral bay moun ni steak, ni lanbi. Ni pwason woz, ni oma. M p ap bay sa. Si m di w sa, ni shrimp, m p ap bay sa menm. Men, w ap ka jwenn yon ti diri, w ap ka jwenn pwa, w ap ka jwenn lwil, w ap ka jwenn sik, w ap ka jwenn farin, w ap ka jwenn spageti, w ap ka jwenn kisa ankò? Pen. Ou ka jwenn yon ti vegetable tou, selon gras ke Bondye fè, selon jan ou menm ki ap travay, ou kontribye avèk mwen tou. Èske tout moun dakò pou nou fè sa? N ap kontribye youn lòt, de sòt ke m pa vle yon moun Salvation ap soufri grangou. N ap met tèt nou ansanm, nou se Ayisyen, ou menm k ap travay kounye a, se pou tan sa menm Bondye ba w travay la, pou w ede sa k p ap travay. M ta vle w konprann, nou sipòte. Legliz nou se frè, nou se sè. Apportez à la maison de l'Éternel toutes les dîmes et les offrandes afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Donk tout moun gen mwayen la, ou gentan tcheke akawont lan, wè konbyen k sou li, di konbyen m ap bay maten an pou konbit sa. Pandan w ap soti, moun ki nan bezwen sa, ekri non, adrès ou. Pa ekri non tout fanmi an, tande m ap di klè. A wi, lè sa bon, di li bon. Pou mwen menm, pastè Malory Laurent pral fè yon gwo travay atravè moun ki Ozetazini ki pèdi kat travay yo, ki pa kapab al travay nan moman. Nou tout deja konnen de lè yon moun p ap travay, ki kalite sitiyasyon moun sa ap frape, ap andire. Se vre vrèman difisil lè w p ap travay, tout bagay bloke pou ou. Ou p ap ka manje. Ebyen pastè Malory Laurent li menm, li ap panse pou moun sa yo. L ap ede yo nan nouriti, se vrèman enpòtan paske se nouriti ki avan tout. Pou mwen menm, mwen felisite pastè a pou angajman sa li pran paske fidèl li yo konn bay ofrann, ebyen jounen jodi a fidèl li yo nan nesesite, li pran chaj la pou l ede yo aretou. Se sa lavi, se vrèman bèl sa merite a felisite. Ann priye Bondye pou tout bagay vin amelyore paske sitiyasyon ayisyen ap viv nan moman se yon sitiyasyon ki vrèman konplike, vrèman delikad. Nou pap lage, men nou pap bay vag tou. Mèsi anpil dèske ou te rive la nan videyo a. Mwen wè l te enpòtan pou m te fè yon ti pale sou videyo a. Mwen espere n ap kwaze ankò pou yon lòt nouvèl videyo. Men avan menm mwen ale, si w poko te abòne ak chanèl la, eseye fè sa kounye a, se sèl mwayen ou kapab ede nou avanse. Lè w fè sa, ou ede nou fè travay la e ou ankouraje nou plis pou nou ka travay videyo, pou nou ka pote pi bèl kontni pou ou. Mèsi anpil, babay, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo.